te depan de sa lòm te peze. Sègo! Masisi, ou pa wè m ap travay? Oh oh, sa k te gentan gen la? Pa vin anmède m la non. M ap fè aksyon sou ou, ou wè m ap travay? Sègo, ban m di w sa, ou wè nan lanmou pa gen kesyon de anmède. Ou s on moun m tèlman renmen wè, sitou pou wotè w. E m gen tan wè w pa ka pa pot bagay non, gad ti de. Ey, pa manyen m. Kiyès ki nan lanmou avè w la, masisi? Kounye a la w pa ta santi w fyè ou on fi tankou m ap manyen w, Sègo. Sègo, pa di m on bagay de du va de bon byen, Sègo. Sègo, ban m di w, sa vle di. Pa manyen m ranyon. Ban m di w on bagay kounye a. Depi nou masisi, e pou sa m wè nou gen de tès la wi. Youn pou soumoun, youn pou sanwont. Pou wont m goumen m fò. Pou wont m goumen m fò masisi. Ban m di w cheri, m toujou di w sa, mwen pa yon masisi ok. Manman m gen m kòm dezyèm pitit fi et je suis une femme comme toutes les femmes. Mwen se yon fi menm jan ansanm avèk tout lòt fi. Mwen pote bouboun, si w vle w mèt an al mache. Kounye a w dekonekte. Kòman pou gen sa konekte a? Pa chaje koutò. Pa chaje koutò. Bon Chacha. Kot Sègo? Lancia! Lancia! Patwon an? Alo. Alò ou toujou detay konsa? Oh, ou bliye si son dimanch mete travay lakay ou a? Gade sa fè espò tande, jèn gason isi a ka baw bòs ou twò kote. Sèlman si e ou menm ki ban mwen, m pa pran kou la. M sa li bat gason pa ka two chè m konsa. Gade sa fè espò. Sa fè m pase m pa nan manje tè a twòp. Non. E ok, jodi an etan done ke nou nan fen mwa. Wi, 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 m ta sipoze jwenn ti kòb pa m nan pou m fè mari m fè. Ou gen mari Clancia? Oh oh! Sa w te panse de mwen? M pa okipe w, gade je. Eh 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 eh! Clancia, poze w. Non, sa pa ladan l. Désolé patron. E nou konnen m pa janm kenbe kòb mwen depi fen mwa rive. Ya, se pou sa m renmen w twòp patron. Nou konnen nou nan fen ane. M ap met yon ti kòb sou paw la. M ap met yon ti bagay sou pa Sègo a tou. Mèsi anpil patron. Paske m toujou fè yon fason pou m fè kè nou kontan chak fen dane, ok? Wi patron, konn sa. 1, 2, 3, 4, 5. Ok. M konn peye w 1000 dola, mwa sa m ba w 1100 dola. Waw! Mèsi anpil patron. M di w sa wè Bondye ap toujou kontinye beni w paske w se yon bon patron. Yon bon moun ou ye wi madanm ou pa konn se bon moun konsa non. Kòb sa, m pa konnen ki fè si fè. Se ladan nou. Oh patron m pa jan de fi sa yo wè manman m gen kòm dezyèm pitit li m se youn nan fi m respekte tèt mwen. Mon Dieu pa okipe w patron. Ok sa se pa sègo a m kenbe l sou la men gòch pa m nan sou la men dwat. Ok ok ok. Ok patron. Fè travay ou byen gade fon ti te m non ti te ok. Oh ok ok patron. Oh oh Bon kote Sègo fè la kounya Apa Sègo gentan deplase Bon jodia la m pral wè mwen menm si m pa ka pran Sègo Mwen menm Diva Clarencia boul sik 100 pousan sikre fanm ayisyèn natif natal M pral gade pou m wè si m pa ta ka pran Sègo jodia la. La konsa. Li pral vini la, m pral eseye pou m wè si m pap ka pase tout ti tanta, tout ti bagay m te konnen mwen menm, lè m te konn kanpe sou channmas nan peyi an. M pral gade pou m wè yon bagay. Mwen menm, gason k rele gason, m raple m te gen Antito, te gen yon lòt ankò, te gen Evens. M mache m drive tout ti mesye sa yo nan zòn nan, kounye a la se li menm m pa ta kapab. Hein? Kounye a la, mwen menm Duval Clarencia boul sik 100 pousan sikre fanm ayisyèn natif natal pou m pa ta ka mete do ti gason sa atè. Eeh Anben sa vle di mwen lè m te nan PM. Bon kounya masisi ou la ankò. Wè m sot lave machin nan la. M sot lave machin nan la. M poko menm fini. Sègo. Pa fè m fè zen ak ou. Ou konn kisa m ap di w? Si w pa renmen m, si w pa bezwen m nan vi w, like, m pa ka fòse w pou sa. Men sèlman, sèl sa m konnen, m se yon fi ki gen 10 dwèt mwen, tout sa yon gason te kapab bezwen m, m te kapab fè l. Men si w pa bezwen m, m pa fòse w ankò, Sègo. Like, desizyon m pa pou m fòse gason rete nan vi m, Sègo. M toujou di w sa. M pa moun ki pral di yon gason, talè, talè, talè. 100 dola, 200 dola. Oh, 200 dola! M gentan sou 200 dola. Ah, tout an 100 dola. Ya, tout an 100 dola. Ya, m sou 300 dola. Oh my God, non. Sègo, ede m, please, Sègo. Sa, konbyen sa ye? Sa se 200 dola, 300 dola? Bon, kounye a, Clarissa, kote w jwenn ak tout lajan sa yo? Sègo, m toujou di w sa. M se youn nan fi ki chaje nèg dèyè m, Sègo. M pa, gade, m konn m ap pase sèlman, m di yon gason bonswa. Kòb vide sou mwen, wi. Sègo, ban m di w yon bagay. Tande sa m pral di w la. Ou se yon bo ti gason. Sègo, li lè pou kalm, cheri. Li lè pou poze w. Wè nan lavi, lè w poze w, ou konn reyisi pi vit, Sègo. Ou se yon bo ti gason. M konnen w ka saj, Sègo. Sègo, ban m di w sa. M pa gen pwoblèm tout sa k nan men mwen pou m ta depanse yo pou ou. Paske m renmen w, Sègo. M toujou di w sa. Gade ti tete m byen pwenti, Sègo. Epi m ap tou di w sa, Sègo. Wè tout kòb sa yo, M fè yo nan mwens ke inèdtan. M s on fanm ki gen kòb, Sègo. Kounye a, ou nan vòlè tou? M panse sèl masisi ou te masisi, wi. On sèl bagay m te ka vòlè. Sègo, ban m di w. Kounye a, lajan w lan la ki fè w anvi. Non, Sègo, non, Sègo. Sègo, ban m di w on bagay. Si toutfwa m ta pwopoze w ke m ap ba w tout sa k nan men m yo, Sègo, en? Pa di m bo ti gason tankou w pa ta entèlijan. Menni, hein? Pa di m bo ti gason tankou w pa ta yon moun ki gen lespri pou konn kisa k ap bon pou ou. Èske si toutfwa m ba w sa yo, menm pou yon nwit, Sègo, pa pou anpil tan, Sègo. Sèlman n ap. On nwit, wi. Wi, m pa gen pwoblèm. Antou la, m gen apeprè de 1500 dola, Sègo. Ki p ap twò deranje m, Sègo. Bon, ban m di w yon bagay. M fè yon mwa ap travay a patwon an la. M pa gen tout sa non. Li p ap janm ba w sa yo paske kòb m genyen ti patwon sa pa genyen l. Mwen m se fanm nan ki te ka peye patwon an wi. Gade, ou pi enterese pase m. Sègo. Way, pale, tande, m konnen wi. M pa yon moun ki renmen pale non, men an pasan. Ah, ou radote la. Kote pou sa w t ap fè tout stipidite sa yo? Tou m deja laj deja w ap kouri. Depi maten Sègo nan machin sa. Depi maten. Oh, patwon. Li twòp wi. Sègo, machin nan pa pwòp non. Eh, w ap reklame konsa, patwon genlè vle. Jodi a nou fè mal wi. Eh, sa w vle di pa la? Jodi a pou te ban ti kòb la, men li pa menm, li ap poko wè. Epi w ap vin fè reklamasyon machin. Ou konn janm kite se nou menm ki mande m kòb? Pa toujou konn devwa n depi fen mwa rive fò m peye nou. Enben, a pa manman a kote. Monchè ou konn sa k pase depi maten m bay Clarens kòb la pou m ba ou. Patwon, m tande w site non m wi. Wi. A wè w bay Sègo kòb pa l la. Oh! Sègo? Patwon! M ba Sègo pa l la, m kenbe pa m nan. A yon lòt kòb ou bezwen fè sou mwen ankò? Patwon? Clarens!